guys, so I'm on my way to church. Jodi a se 18 me, so kòm nou konnen, New Jersey pa janm fè pwogram 18 me, so we on our way, we going to church. Nou pral legliz maten an la. Se bèl bagay. Mezanmi! Èske nou renmen cheve mwen? Èske nou renmen rad la sou mwen an? Se yon trè bèl rad. Li disponib sou website la, www.muscastore.com. E answit, cheve an tou li disponib. Si m ap travay sou website la pou cheve ansanm avèk makiyaj la, li pran ti tan, so m ap travay sou sa. Bon, antouka, n ap al legliz kounye a. So, m feel like m vrèman bèl maten an, trè joli. Jis paske, I don't know, m just feel like m leve maten an, m just feel beautiful. Alright? Alright, guys. Ok guys, so jodi a n ap fè yon ti soti la. Nou prale nan yon ti restoran. Then apre sa nou prale nan yon ti park pou n al relax nou, you know. So, babe, you wanna say hi? My husband is driving, so li pa ka pale. But jodi a fè bon. M surprise, m se nou just boring, just pa gen anyen serye vrèman vre. Fò e Miami pou nou t ale. But anyway, li vrèman fè bon, gon bon solèy deyò a, tanperati an nòmal. Se bon jou pou moun ta soti, ta gen bon ti pwogram, but pa gen pwogram. But anyway, pral byen pase. Nou renmen cheve a, wè kòman cheve a bèl epi mwen. Cheve a vrèman bèl pou mwen. M spray dlo la nan li put some water with it. It's nice. This is my son. Li renmen pak la, li renmen, I don't know, li just, premye fwa nou vin nan pak ansanm avèk li, but he looks like he's enjoying the park. L ap enjoy anviwònman. So, nou vin nan pak la la, nou vin fè ti relax nou, jan m di nou an, avan nou soti, kòm nou konnen, jodi a e 18 me, we having fun, and this is my husband. L ap recording, he's recording everything. Babu, don't touch the floor. Shamael, vini. So that is it, guys. Sa se pak la. Se yon trè bèl pak. Baby, are you enjoying yourself? Li pa renmen l, non? He doesn't like it. He look like, take me out of here. He's looking at us like, now that's it, yo. Take me out of here. Babu, do you like it? Babu, li pa renmen l non, so etre la dan. Oh, you like it? Ah. Si w sot gade videyo a, si ou renmen li, m ap mande w silvouplè pou w like, pou w kòmante e pa bliye abòne chèn nan si w pa t ko abòne chèn nan. E pa bliye ke nou vann rad tou. Silvouplè, nimewo telefòn nou se 973 444 36 19 e pa bliye vizite website la. Mèsi anpil, bye bye.